Mezanmi gade nèj nan Kanada. Se konsa yo netwaye nèj yo. Bonjour, bonsoir tout moun k ap tande m partout à travers le monde. Jodi a nou pral pale on ti Bitcoin. So, kounye a la, mwen nan yon ti zòn la, nan yon ti park. Donk, si w ap byen gade, yon ti park ke m vini la, gen anpil nèj ki sot tonbe. Jodi a, se de Bitcoin ke m vin pale. M vin montre, m vin pale de kòman ke nou kapab itilize Bitcoin pou nou kapab ekonomize. Kòman nou ekonomize sou Bitcoin. Kòman nou achte li, kòman ke nou sèvi avè l. Men pou byen di w, Bitcoin se yon bagay ke ou sèlman bezwen achte. Paske gen anpil moun ki panse yo entèlijan, ki twò entèlijan, ki panse yo vle konplike bagay. Se yon bagay ki mande anpil konplikasyon. Se youn nan bagay ki pi fasil pou itilize, pou benefisye de li. Men, si w al konplike l, w al nan trading, si w ale nan lòt crypto, w al bat pou fè plis Bitcoin, w ap bat pou fè plis lajan, li p ap mache pou ou. M eseye bagay sa yo deja e yo pa mache. Donk, sèlman achte Bitcoin ou, mete l sou yon bous elektwonik. Ou ka itilize Muun, ou ka itilize Blink, ou ka itilize Phoenix. Men sa ki prefere m se Muun. Muun se MUUN. Donk, ou jis enstale Muun, l ap ba ou 8 kòd. Ou jis ekri 8 kòd sa yo yon kote si. Donk, bon mwen kòmanse. Ale sou App Store telefòn ou. Ale sou aplikasyon sa ki rele Muun Bitcoin. MUUN Bitcoin. Li gen yon koulè ble, li gen yon siy M. Lè ke ou monte sou li, l ap ba ou 8 kòd. Donk, ou ale kote yo di ou kreye, create new wallet. Ou ale sou pou ka kreye yon nouvo bous elektwonik, nouvo wallet. Epi l ap ba ou 8 kòd. 8 kòd sa ou ekri l yon kote fèm. Ou ka ekri l sou 2 fèy papye, sou 3 fèy papye. Men menm 8 kòd sa, ou byen ekri l, epi lè ke ou, si ou pèdi telefòn ou, avèk 8 kòd sa, w ap rekipere kòb Bitcoin ou sou nenpòt telefòn nan. Donk sa se kòman ou gen bous elektwonik, kòman ke ou ouvè yon kont, oswa kòman ou ouvè premye ouvè yon kanè Bitcoin. Donk, yon fwa ou fin fè sa, kounye a la ou pral chache achte Bitcoin. Achte Bitcoin, ankò, trè senp, ou jis ale sou nenpòt aplikasyon, si ou Etazini, ou ale sou, gen Cash App, ou ka ale sou Cash App, ou achte li. Ou ka ale sou Robinhood, ou ka jwenn li. Sou PayPal, w ap jwenn li tou. Paske Ozetazini, depi w Etazini, w ap ka jwenn bagay sa yo pou w achte. Epi, lè w fin achte yo sou Cash App, Robinhood, oswa PayPal, ou ka voye Bitcoin nan sou Muun ou, sou kont Muun ou. Ok? Donk, l ap ba w yon adrès, Muun, lè w ale sou resevwa nan Muun, l ap ba w yon adrès. Adrès sa a, w ap ka voye Bitcoin nan sou li. Lè sa a, Bitcoin nan, se ou menm ki gen kontwòl li. Donk, pyès lòt moun pa ka gen kontwòl li. Konsa tou, si ke ou fè kote ke w achte Bitcoin nan konfyans, ou vle kite l la pou yon mwa, 2 mwa, sa pa pwoblèm. Men si w gen yon gwo kantite Bitcoin, pa egzanp, ou nan 1000 dola, 5000 dola, m pa konseye w kite l sou Cash App, m pa konseye w kite l sou aplikasyon sa yo. Li pi bon pou w retire l, pou w voye l sou yon aplikasyon ke w kontwole. Kounye a, lè ke w genyen pi gwo kantite, an nou di ke w genyen plis ke 5000 dola sou Bitcoin. Si w ta nan nivo lajan sa yo, oswa si Bitcoin ou ta vin vo plis ke 5000, paske Bitcoin nan monte, li desann, men si l ta monte rive nan 6000, 7000, 8000, 10000, lè sa a li enpòtan pou w achte yon bous. materyèl. Bon m pase, ban m di nou sa ankò. Lè ke kòb ou pase 5000 dola, 10,000 dola, li enpòtan pou gen yon bous materyèl. Bous sa yo, w ap jwenn li, li gen plizyè non, gen plizyè konpayi ki fè yo. W ap jwenn bous sa yo, pa egzanp, si w ale sou, gen ki rele Trezor, gen ki rele Ledger, gen ki rele, e genyen ki rele, gen plizyè, plizyè, plizyè lòt bous elektwonik w ap jwenn ki vrèman, vrèman itil pou kapab kenbe e Bitcoin ou. Poukisa li enpòtan lè w gen, lè w nan 10,000 dola pou gen yon bous materyèl? Paske bous materyèl sa yo, yo pa an liy tout tan. Li enpòtan pou gen, si w gen, pou gen nivo sekirite sa yo pou gran kantite kòb sa. Paske, e lè ke kòb la sou an liy, pa egzanp, li sou moun, li pa tèlman sekirize. Paske nivo kantite kòb sa a, li, atak ou vrèman elve. Men lè w genyen l sou yon aplikasyon e materyèl, li prèske enposib pou yon moun kapab antre sou kont sa. Donk se sa ki fè m di ke li enpòtan si w gen yon gran kantite kòb pou w kapab genyen yon bous materyèl. Men si w nan 2000, 3000, li pa twò egzijan. Men si valè Bitcoin nan monte byen wo, li enpòtan. Ok? Donk m ap kite, m ap mete lyen kote ke w kapab achte e bous sa yo si w Etazini e lòt kote. Bon, si w Kanada tou, ou kapab jwenn Bitcoin sou ShakePay. Gen yon aplikasyon ki rele ShakePay o Kanada, kote ke w ap jwenn Bitcoin nan. ShakePay la, e ShakePay Bitcoin. Ale sou ShakePay Bitcoin, w ap jwenn Bitcoin. Si w ale sou Go Bitcoin, sa aple, pwononse kòm BULL Bitcoin. BULL Bitcoin. W ap jwenn Bitcoin sou sa. Ou kapab ale tou sou plizyè lòt aplikasyon, gen plizyè lòt, gen Vive Bitcoin tou. ShakePay la li menm se SHAKEPAY. Ok, donk se la ke w ap jwenn Bitcoin pou achte. Epi menm bagay la, ou kapab pran Bitcoin nan epi ou voye l sou aplikasyon moun. Donk, se konsa ke w achte Bitcoin. Men kounye a la, kòman ke si w Ayiti, kòman ke w achte Bitcoin? Kòman ke ou kapab, an nou di ou Meksik, ou Chili, ou Brezil, kòman ke w achte Bitcoin? Menm bagay la, ou ka ale sou, gen plizyè aplikasyon ki vann Bitcoin. Depi ou chache sou Google, di kote pou achte Bitcoin o Meksik, kote pou achte Bitcoin tèl kote, ou depi ou gen yon ti, yon kat idantite, kèlkeswa sa w gen an, w ap kapab achte Bitcoin. Konsa tou, ou kapab achte Bitcoin an pèsòn. Yon lokasyon fizik, nan yon ti kote w ap wè gen kote yo vann Bitcoin, yo vann yo nan yon machin, yon lokasyon, kote gen yon lokasyon fizik, nan yon machin, ou ka ale antre nan machin nan, epi ou di ou bezwen achte pou 20 dola, ou mete 20 dola a, epi premyèman, ou mete adrès, ou mete nimewo telefòn ou, ou mete adrès ou, epi y ap, ou mete, epi w ap antre 20 dola a, epi y ap voye 20 dola Bitcoin sou adrès ou. Donk, men ou bezwen yon kont Bitcoin avan. Donk, se sa k fè li enpòtan pou gen yon kont tankou moun sou telefòn ou. Nenpòt lè, si yon moun ta vle peye w, si w ta vle achte yon ti Bitcoin, ou kapab, ou tou gen adrès sa la avè w, ou vin, ou jis montre kòd QR la, kòd QR la, ou jis montre li, epi l ap kopye adrès la, epi l ap voye Bitcoin nan sou kont ou. Kounye a la, nou konprann kòman ke nou kapab achte Bitcoin, nou kapab vann Bitcoin sou jan de aplikasyon sa yo. Men kòman ke nou kapab, ki pwosè, kòman, ki sa ki pi bon, ki pwosè ke ou fè lè w ap achte Bitcoin? Bon, pou mwen menm, pwosè a senp. Ou jis achte lè w genyen. Pa egzanp, ou kapab touche chak semèn, chak mwa, kèlkeswa lè w touche a, ou gen yon kantite kòb ke w ka bezwen pou ekonomize. Paske, si donk w ap travay, li bon pou w ekonomize, pa vre? Ebyen, Bitcoin nan se yon teknoloji pou ekonomize. Donk, ou gen yon ti kòb ou pa pral bezwen pou 2 zan, 3 zan, ebyen ou kapab mete yon ti moso yon kote. Pa egzanp, si w ap ekonomize pou 50 dola pa semèn, chak semèn ou touche, ou pran 50 dola, ou mete sou Bitcoin. Si se 20 dola ou kapab fè, ou kapab mete tou, ou pran 20 dola, ou ale, ou achte Bitcoin, epi ou mete la. Epi si te 100 dola tou, menm bagay la. Men konsa tou, ou gen dwa gen yon 5000 dola chita la, ki pa fè anyen, ki ou pa bezwen pou 1 an, 2 zan. Ebyen, mete 20 000 dola, mete 5000 dola sa sou Bitcoin. Nan 2 zan, m garanti w, 5000 dola sa, li pap 5000 dola ankò. Ou konprann? Nan 2, 3, 4 an, w ap gen plis ke doub ke 5000 dola sa. Donk sa se pouvwa Bitcoin. Donk mwen pa pale w de yon bagay ki pral double tèt li nan yon semèn, 2 semèn, ki pral ba w 15 pousan, 20 pousan. Men m ap pale w de yon bagay pou long term. Ou konprann? O long term, si w bezwen planifye vi w, ou gen yon plan pou ekonomize pou 5 an, 6 an, ou gen yon vizyon de kote w vle ale, ebyen se sa Bitcoin kapab ede w. Men konsa tou, ou gen dwa pa gen kòb la la a k ap chita ap tann ou, ebyen sa w kapab fè, ou ka achte chak semèn. Lè w achte chak semèn, ou pa vrèman panike, ou pa vrèman afekte avèk lefè ke le pri ap monte desann. Menm si Bitcoin ap monte desann, chak semèn ou achte, li pa vrèman afekte w. Ou konprann? Paske pou kòmansman ane a la, Bitcoin deja monte pou 13 pousan, sèlman premye mwa a. An nou di kounye a la, apre 5 mwa, 6 mwa, 7 mwa. E pa menm kantite kòb la. Pou sa tou nou kapab desann 50 pousan, men apre 1, 2 zan, 3 zan, Bitcoin sa ap kenpòt 2, 3 fwa plis. Sa se majik Bitcoin. Kounye a la, ki dènye bagay ke m te bezwen pale de? Ok, sa ke m te bezwen di dènyèman, e se de pa konfonn, mezanmi, Bitcoin avèk lòt envestisman. Ok, lè w ap wè m pale la, tout sa mwen di, mwen di Bitcoin. Mwen pa janm di okenn lòt kripto, okenn lòt non. Se jis Bitcoin. BTC. Depi l pa di Bitcoin, ebyen ou pran nan tenten. Ok, w ap pral pèdi lajan w, ou p ap fè lajan vre. Se bagay ki pral, ki bezwen pran lajan w, epi ou pèdi tout. Donk, pa al envesti nan lòt kripto deyò a. Pa okipe moun ki pral di w gen AI, gen bon teknoloji, gen inovasyon, gen sesi, sa yo se radòt. Li bezwen pran lajan w, paske mwen menm mwen pase nan yo deja. Konprann? M pèdi yon pakèt lajan nan bagay kripto sa yo. Avan ke m vin reyalize se Bitcoin ki vrè lajan an. Bitcoin se yon teknoloji ki la pou 50, 20, 30, 60, 200 zan, konbyen mil an. Lòt teknoloji sa yo, yo pa vrè envansyon vre. Se yon pakèt bagay ki vin la ki wè Bitcoin ap avanse, epi yo menm yo vle kreye pwòp lajan yo. Bitcoin nan, li difisil pou jwenn, li vrè, ou bezwen anpil enèji, anpil konpitasyon, anpil, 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 anpil konesans pou jwenn Bitcoin, pou ka mine Bitcoin. Li vrèman difisil, gon limit, gen sèlman 21 milyon, p ap janm gen plis ke 21 milyon. Tout lòt yo, se de kripto ke yo kreye pou tèt yo fè kòb. Konprann? Yo jis parèt la, menm jan ou wè yo kreye lajan, yo pwodui lajan, e gouvènman pwodui lajan jan yo vle. Kripto a yo menm se yon ti gwoup moun ki fè pwòp lajan yo. Yo chita la, yo di y ap kreye konbyen bilyon coin, epi yo voye l deyò a la, yo di o sa pi ba pri, achte l pito. Sa se, yo di w o Bitcoin twò chè, achte sa a pito. Kounye a la, ou menm, ou di ki di kounye a ou bezwen youn ki pi ba pri, pi ba pri, epi w al achte sa ki pi ba pri, epi se konsa w tonbe. Twòp moun ke mwen di achte Bitcoin, yo pa achte Bitcoin paske yo panse l twò chè, epi y al achte yon Dogecoin, y achte yon lòt bagay, e Tron, y achte Tron, y achte lòt bagay, epi kounye a la, yo pèdi lajan yo. Sa se jan de bagay sa yo, se de scam k ap pral pran lajan w al avè. Donk, se sa k fè m bezwen mete presizyon sou sa, paske fò nou konnen diferans ant bagay sa yo. Ok, mwen swete ke dènye, avan ke m ale, mwen te vin la, mwen te vle montre nou yon ti pwodui ke m achte de Ayiti. Sa a se yon konpayi ki vann chokola sa a. Ok, sa se chokola lakay nou. E Chocopam. Kounye a la, mwen m achte li de Damsara. Se yon konpayi ki vann an liy. Donk, se yon konpayi de Montréal, mwen kwè. E yo vann pwodui ayisyen. Donk, li bon ke nou ede pwodiksyon nasyonal la. Donk, mwen menm, mwen fè pati pa m. Mwen ede pwodiksyon nasyonal la. Chak lè m kapab, mwen fè yon order nan men yo. Ou konprann? M jis achte yon ti sa m kapab, e m kapab ede yo. M kapab sipòte pwodiksyon nasyonal. Donk, sa se pati pa m. Mwen kwè ke nou menm tou, si nou kapab, nou kapab ede pwodiksyon nasyonal la nan pati pa nou. Men si nou pa kapab tou, vaut pas la peine. Konprann? Men se jis ke m te bezwen fè nan fen videyo a, montre nou ke Ayiti toujou gen espwa, nou toujou pwodui. Donk, e se jis nou bezwen konnen kote pou nou achte l, tout bagay. Sa vle di si nou menm nou vle, nou kapab ale sou Damsara. Damsara.ca. E nou pa bezwen, mwen pa gen okenn afilye avèk Damsara. Se jis ke se yon pwodui ke m itilize. Se yon konpayi ke mwen renmen itilize anpil. Se sa k fè mwen menm, mwen di nou, si nou bezwen pwodui natirèl ki soti Ayiti, nou kapab ale la, ale achte nan men Damsara. Donk, sa a la, kounye a la, m ap tounen la. E mèsi anpil paske nou te tande tout videyo a. Epi mwen swete ke nou fè bon pwogrè avèk Bitcoin. Si nou gen kesyon, nou kapab mete kesyon yo anba la, epi mwen kapab reponn li pou nou. Mèsi anpil, epi sonje pou nou kapab subscribe, e abòne sou chanèl la, epi lè nou abòne tou, nou kapab, e pa bliye pou nou kapab like videyo a tou. Epi lè sa m kapab gen plis videyo k ap vini nan avni. Mèsi anpil.